amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa w ki antre lakay ou ankò, Edouansa. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m rantre nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la, e ou menm ki poko abòne, pa bliye fè sa. M konnen w renmen m e m renmen nou tou. Pa bliye pataje, like, kite kòmantè pou mwen. Jodi a m ap rantre dirèk nan videyo a. Videyo jodi a, se kisa m pral pale? M pral pale de moun k ap evanjelize yo. Kòm nou abitye wè l, nou tout se Ayisyen, nou konnen sa deja. E gen anpil moun ki konn nan lari, bib nan men, y ap preche moun pawòl la, y ap di yo Jezi gen pou l retounen, repanti, konvèti, ou konprann? Men pou di moun nan l, fòk ou se yon moun ki saj, fòk ou konn kòman lè w frape pòt lakay moun nan pou adrese l, pou ba l pawòl la, kòman pou w parèt. Oh, ekskize wi pou bri machin yo, m te di nou sa deja, mwen rete pre lari an. E lè ou di moun nan, tankou ou rive yon kote, oubyen ou frape pòt lakay yon moun, oubyen nan lari ou kontre yon moun, ou pa ka kouri monte sou li konsa pou di l konsa, e frè m, Jezi di, oubyen sè m, Jezi di pou repanti, pou konvèti, e pou pa viv nan peche, pou sesi. Ou di moun nan kont bagay. Moun nan pa menm tande w ak sa w ap di an. Men si w rive, ou di moun nan konsa, bonjou, mon frè, oubyen bonjou, ma sè, pa gen anyen k di kote w al frape a moun nan pa konvèti deja. Ou konprann? Pa gen anyen k di sa. Ou pa konnen kiyès ki konvèti ak kiyès ki pa konvèti deja. Ou konprann? E, wi, ekskize, mwen pa konnen si w te okipe, men èske w ka prete m kèlke minit pou m fè yon ti pale avè w, bagay sa yo. Epi, moun nan li menm, avèk sajès ou itilize a, l ap tande w, l ap chita pou l tande w, l ap di w, wi, oke, m ap ba w kèlke minit, ou mèt ann kòmanse. Epi ou menm w ap kòmanse, wi, e mwen pa konnen si w fè lapè avèk Kris deja. Si moun nan di w wi, w ap fè yon ti chita kanmenm pou fè yon ti pale avè l, w ap ankouraje l nan travay la. Men si l di w non, w ap di oke, w ap kòmanse avèk sajès pou eksplike moun nan, pou di moun nan konsa, men kiyès Bondye ye, men kòman l te voye Jezi vin mouri pou nou, pou peche nou yo, epi men li te mouri, li resisite, li monte, l al prepare yon plas pou nou. E li gen pou l retounen pou l vin chèche nou, ou menm ki pa ta renmen ke w al nan lanfè, pou w al boule nan lanfè, oubyen pou w pa al nan syèl, ou dwe aksepte l kòm sovè w, men kiyès Jezi ye. Epi tou lè w ap di moun nan, ou pa ka ap evanjelize pou w pa konn yon pasaj pou bay moun nan al li, oubyen ou menm tou pou li ka pa twò long, paske ou konnen lè w ap evanjelize, moun nan te ka okipe, si l aksepte tande w, ou pa ka pran twòp tan avèk sa. Ou ka chèche yon pasaj ki pa nètman long pou w ba li yon pawòl. Ou konprann? Pou w di l yon bagay. E lè fini, ou menm tou, fò, si w di l yon pawòl, fòk ou ba l referans lan. Ou dwe ba l referans lan dabò. Li menm tou, ou ka fin ale l chwazi al li l pou l wè èske sa w te di an se verite. Ou konprann? Ou dwe ba l yon pasaj. Epi tou, moun k ap evanjelize yo, mwen wè li enpòtan, fòk ou ta gen yon temwanyaj. Yon temwanyaj de ou menm. Pa gen moun k ap viv sou tè a ki ka di m li pa gen yon temwanyaj de li menm. Menm ke w pa konvèti, ou ka gen yon temwanyaj de ou menm. Ou konprann? Pa gen moun k ap viv ki pa gen yon temwanyaj. Ou dwe di moun nan, men kisa Bondye fè pou ou, men kisa kote Bondye pran w, men ki kote l mete w. Ou dwe gen yon temwanyaj, yon temwanyaj ki vrè pou eksplike moun nan, pou pale moun nan, ou pa ka ap pale moun nan de Bondye, epi ou menm pou w pa konn kiyès Bondye ye. Ou dwe konn kiyès Bondye ye dabò avan ou pale yon moun de Bondye. Ou konprann? Pou w pa bay moun nan manti. Gen anpil moun ki konn ap evanjelize, yo di konsa, moun pa vle tande yo, lè yo pale avèk moun, moun nan pa tande yo. Sa pral depan de kòman ou adrese moun nan. Gon fason pou adrese l, si ou rive nenpòt ki jan sou moun nan, l p ap tande w, men gon fason ou rive avèk yon sajès, se sa k fè yon moun k ap evanjelize, ou dwe saj. Paske gen moun nan k ap aksepte tande w, gen moun nan menm l ap di w, sa l ap di la, li fou, m konn wè moun yo fè sa. Oubyen moun nan mal reponn ou. Ou menm lè konsa, ou pa dwe ba l yon repons, ou pa dwe di l nenpòt bagay. Se swa w vire w ale, pou al bay yon lòt moun ki vle tande l, men pa di l nenpòt bagay. Imedyatman ou wè moun nan fè sa, ou menm ou pale avè l, ou ba l yon repons, la ou gentan montre l ke se pa sa, e pa travay Bondye a w t ap fè vre. Ou konprann? Nou dwe saj. Yon moun k ap evanjelize, nou dwe saj. Ou dwe toujou gon temwanyaj pou bay moun ke w ap di l Bondye gran, Bondye bon, men kisa l fè pou ou. Ou dwe toujou gon temwanyaj. M pa di w pou w al rakonte l vi prive w, paske m wè moun yo pa ka idantifye temwanyaj e vi prive moun yo. Ok? E ou dwe genyen yon pasaj pou voye moun nan al li, ou dwe gon yon, se swa ou voye l, si w ap pale l de yon mirak ke Jezi te fè lè l te sou tè a, ou ka voye l nan Mak, Lik, Jan. Ou konprann? M pran yon egzanp avè w. Ou voye l al li. Li menm tou lè w fin di l li l al li l ankò li wè verite a, la moun nan ap wè se pa kòmsi pawòl ou t ap ba li. Li menm, de tanzantan vrèman vre l ap tande pawòl la, l ap aplike l, l ap vin konvèti. Ou konprann? Nou dwe yon moun ki saj, nou dwe saj, nou pa dwe bay moun yo manti silvouplè moun yo. Konprann? Mwen renmen lè moun nan nan lari l ap evanjelize, bib li kenbe nan men l, hein, bib li kenbe nan men l pou l ap di moun yo men tèl bagay, Jezi renmen nou, men tèl bagay. Mwen renmen sa paske n ap fè travay Bondye a. Se yon bèl bagay. Men pou w fè l, fòk ou gen yon sajès, fòk ou gen imilite paske se pa tout moun w ap kontre sou chemen w k ap tande w menm jan. Ou konprann? Mwen konnen e. M konnen n ap konprann sa ke mwen di an. E mwen kontan pou m te fè ti pale sa avèk nou, frè m, sè m yo, nou menm k ap mache bay pawòl Bondye a, k ap evanjelize. Konnen kòman n a prale lè nou ap adrese moun yo. Mwen kontan pou m te chita pale avèk nou. Se te sè w Edwansa, pou ou menm ki potko konn non an. N ap wè nan yon lòt videyo, paske ou konnen de tanzantan fò nou lage yon ti konsèy pou ou menm ki se kretyen, e se pa sèlman kretyen yo non, nou pral jwenn konsèy. Se tout moun k ap jwenn konsèy sou chanèl sa e k ap jwenn lòt bèl plezi tou sou chanèl la. Mwen renmen nou e mwen gen yon lanmou nan kè m pou nou, nou konnen sa, m toujou di nou sa. E pa bliye abòne, pataje, like, kite kòmantè pou mwen. N ap wè nan yon lòt videyo. Bizou pou nou tout. Jodi a m ale, n ap wè ankò.